Salye chak grenn moun ki pral gade videyo sa. Si w potko renmen paj la, m envite w a fè sa. Se konsènan aktyalite k ap fèt nan moman an la. Nou menm Ayisyen, nou gen yon bagay lakay nou. Sa k pase Ayisyen an Brasilia, ke se yon bagay ke Ayisyen nou gen yon jan pou nou pale avèk otorite. Menm si fason ke peyi a ap gouvène, pa rapò a nonb deton gen nan peyi a. Imajine w moun ki te rive an 2013 yo, lè nou te rive peyi a, se pa t konsa l te ye, se vre, men se politik. Si jounen jodi a, ou kanpe anfas yon chèf, ou pa gen dwa pou pale fason sa. Konprann? Ou dwe respekte reyachi yon, ou dwe respekte yon chèf. Yon chèf rete yon chèf. Ou pa gen dwa pou pale yon prezidan konsa. Paske lakay nou petèt nou toujou ap site non otorite yo jan nou vle. Pa egzanp, kèlkeswa otorite li a, kit li ap dirije byen, kit li p ap dirije byen, ou dwe respekte tit li. Paske se yon prezidan ki an fonksyon li ye, se yon prezidan de la repiblik li ye. Ou pa gen dwa pou aji konsa avèk yon prezidan. Malgre tou prezidan an pa t mete dlo nan bouch li pou l te reponn misye, men moun k ap pale de enpak ki pral gen sou moun k ap vin Brezil, non, m pa kwè ap gen okenn enpak, paske misye te ensilte prezidan an, prezidan an te reponn li tou, te di misye pou misye retounen lakay li. Sa se pawòl prezidan an te di a, se bagay sa fè anpil tole sou entènèt la. Paske se prezidan an te di sou 60 ou bagay, ou mèt retounen lakay ou. M ka konprann fristrasyon ayisyen an. Men, Ayisyen nou gon jan pou nou aji. Nou pa gen dwa pale konsa avèk otorite. Sa a nou dwe mete l nan tèt nou, nou dwe respekte otorite yo. Otorite yo, se pou nou respekte yo. Paske se pa menm jan avè m ki pa gen tit, ki pa bagay. Konprann, lè w ap pale avèk yon otorite, ou dwe itilize politès ou. Ou dwe itilize sajès ou pou pale avèk yon otorite. Yon otorite rete yon otorite. Konprann? Paske nou menm, m ap sonje te gen yon Johnson te di sa. Li te di konsa, nou menm, se, kòman l te di, se peche, se pran nou vin pran, nou menm, politik peyi yo pa enterese nou, malgre sa, jan y ap dirije, malgre li afekte nou tou. Men nou menm se pran nou vin pran. Kit l ap dirije byen, kit li p ap dirije byen, sa pa regade nou menm, paske nou menm se pran nou vin pran, paske se pa moman pou n ap jere kijan y ap gade, kòman y ap jere politik lakay yo. Sa se yo menm ki konnen. Paske nou menm se pran nou vin pran. Kite yo jere bagay politik yo, epi nou menm an nou swiv. Si gen yon amelyorasyon k fèt, li fèt pou tout moun, e pa sèl pou brezilyen l ap fèt, li fèt pou nou menm tou ki imigran. Ebyen, nou konn kiyès li ye deja, se Fransè, se Mè, se ti nèg Belon. Al renmen paj la e pataje videyo e envite yon zanmi w vin renmen paj la. Tchaw tchaw pou yon pwochèn videyo.